Mwen m fout resi nève jodi a. Mwen menm wi, mwen m fache. M kòmanse santi m bouke kounya la. Fanm ayisyen pa konn kisa yo vle nan lavi. Wi, fanm ayisyen pa konn kisa yo vle. Mwen menm jèn gason tankou m. Hein? Jèn gason tankou m. A monchè, sa fè chen wont. M sot parèt anba la. M tande makomè di m konsa, o bon konpè m pa ka bay menm yon segond sou kabann. On jèn gason konsa hein lè w wè nèg sa ap manje w mèt koupe 10 bòt bòy mete devan y tankou se vale l vale l. Stop looking me eyeball to eyeball. Sa m di makomè m kounya mwen menm pou m ta fanm pou m ret avèk on nèg ki pa ka ban m premye minit nan sou kabann pou l pa ka ban m dezyèm minit sou kabann pou l pa ka ban m twazyèm minit sou kabann. Pou l pa ka ban m katriyèm minit, pou l pa ka ban m senkyèm mitan, epi vakabon sa pou m still ap rele l bebe toujou. Pou m ret ansanm avèk on nèg, pou l pa ka fè anba, pou l pa ka fè janm mwen cho, tankou s on jenjanm yo vide nan mouda m. Ebyen nèg sa m pa t menm bezwen genyen l. Monchè w pale la fò wi. M di w! Bon, apati de jodi a, mwen m di sa. M ap di makomè konsa, Depi mon konpè m pa ka ba l senkyèm pou l rive jouska senkyèm mitan pou l fè mouda l cho tankou se jenjanm yo vide nan mouda l pi l fout li bwa kale. Humm. Kote w prale la? Rete. M pral dèyè alimèt pou ou. Poukisa w pral dèyè alimèt la? Pou m fè devwa. Mwen m bay bon sèvis. Aha.